tèt menm. Bon, m santi m gen pwoblèm la wi menn. M santi m gen gwo pwoblèm nan moman an la. M pou kont mwen menn, so m te a ti manzè menn, m ap ba l imilyasyon menn. So, men nan moman e pandan manzè fin ale a, m santi m manke, manzè manke m menn. So, sa m ta fè la menn? Si bay manzè yon apèl mwen menn, si l ap pran apèl mwen menn. Ou wè poutèt sa nan lavi a menn, lè yon moun gen yon fou avè w, ou pa sipoze ap ba l imilyasyon twòp menn. M ap eseye rele m wè si l ap pran apèl la menn, so menn. Ok, telefòn nan ap sonnen, m pa pran l menn. Si kay ki bò, ki prèske bò lakay lan, y ap vann li, si nou achte. Ah, se yon bèl ide, bebe. Yon bèl ide? Se yon bèl ide, paske m te vle di w sa tou, wi. Lè m wè afich lan, m te vrèman apresye l. Se ou fè kè m kontan. Men, e èske pozisyon an bon? Pozisyon an bon, wi. Ou konnen m renmen fè komès. Se ke nou fè yon tankou gran sal de fanm, nou mete yon tienda ladan, nou vann rad, bagay sa yo, nou mete yon salon tou ladan. Waw. M kwè se la zòn. La bon, paske, ou konnen fò m di w, se kòmsi sanble Bondye te voye w, te sere w pou mwen, epi li tou voye w sou chemen m. Paske mwen menm se yon fi konsa ke m t ap chèche. Pa fè m timid. Ah, ou pa bezwen timid. Ou pa bezwen timid, se ou avèk mari w, ok? Dakò. Ou avèk mari w. E paske tout rèv mwen se pou m te gen yon fi ki renmen fè komès, ki renmen biznis, ou konprann? Paske ou konnen laplipa nan medam yo kounye a la, medam yo pa wè de bagay konsa. Se sèlman zong long, ou konprann? Y ap fè zong long, fo cheve, epi gouye sou TikTok. Men la, yon moun ou wè ki ap panse konsa, a yon moun ki ta renmen nou avanse, la m panse se pi bèl bagay ki genyen. E se pi bon fi tou ki genyen. Ou konprann? Paske dèfwa, gen fi a ki ka bèl fanm. Li bèl, gen bèl bote, men li pa bèl fanm paske vrèman sa ki gen andedan l lan, li pa genyen l. Li gen bote deyò, men andedan l, li pa genyen l. Paske mwen menm m pa bezwen moun sa yo. Mwen, sensèman ke ou se tout mwen. Ah, se vre? Paske m redi anpil, paske m te gen yon moun nan lavi m deja, moun m t ap ret lekòl lan. M te di anpil kòb. Se pou m voye kòb pou mwen, li pran yo, l gaspiye yo. Chak, wi, chak biznis m ale pou nou mete sou pye, li di m non, se fresh li te pi renmen, se bèl tenis, bèl bagay mak. Non, sa, moun sa se moun, sa vle di ki poko fin jwi nan lari a, moun lari, ou konprann? Bon, jan de moun sa, kanmenm, oblije padone l paske dèfwa lè w ap rankontre moun nan, pa gen yon moun, pa gen anyen ki make sou li ki di w moun sa se moun pa w la. Antoulèka cheri, demen nou di, nan bagay la. E m ta swete ke w al pale avèk vwazen an pou pran pri kay la, epi pou nou achte l. Dakò? Rèv mwen pou nou ka gen yon ti fi ansanm. Ok? Ay! Sa pa pran telefòn nan men menm, sa m fè la menm? Kèt! E m konn fè manzè pase mizè vrèman. So, men m te renmen manzè, men m te renmen manzè. So, sa vle di men, kèt ti ba, kisa k pase nan tèt mwen, m te vin oblije ap imilye fanm nan, fè fanm nan vin al kite m menn. Fè fanm nan sòt menn. Sa vrèman ap ban m pwoblèm nan moman la menn. Kèt. Sa ban m pwoblèm jis nan kè menn. Fò m ta fè yon ti leve menn pou m al kèt. Kòm manzè konn anndan an la, ban m ba yon ti bòt mwen si m wè l. Sa vrèman ban m pwoblèm menn. Ay! Cheri, kisa w fè pou mwen? M kenbe w la. M kenbe w la. M kenbe w la. Kòman w vle l aswè a? Oh, cheri, ou konn jan m renmen l. Ou konn jan m renmen l. N ap chanje meni. Menm si se ou menm ki ganye, se mwen. Wi. N ap chanje mennen. Pa gen pwoblèm. Antouka. W ap fè yon te jenjanm pou mwen. Epi yon ti masaj. Oh, jan w renmen l la. Egzakteman. Ooh, fò toujou, monchè, fò toujou. Ooh. Apre, tout mwen menm pou ou. Dakò? Ay, ay, ay. Pa bliye anivèsè m, non. Anivèsè m nan. Se vre? Ay. Ki dat ankò? Ki dat? Bon, ok, ou pa bezwen di. M ap konnen l. W ap konnen? Ya, m ap konnen l. Dakò. Ay. Mwen vrèman sou sa, wi. Ah, bon, cheri. Ou te konn mete m sou sa twòp. Ah, cheri.